Salut tout moun, byenvini nan emisyon pa w la, Sindy Show, kote ke n trete anpil sijè ki vrèman enteresan, vini avèk des artistes pou fè zye w plezi. Men jis avan ke nou kòmanse, nou konnen fò nou toujou pran yon ti tan pou nou remèsye Ali Makeup ki toujou klere nou nan chak emisyon. On gran mèsi a Doré Group Visual ki toujou dèyè kamera. N ap obsève premye poz nou, n ap tounen talè. De retour après la pause, jan nou kapab wè l la, mwen pa pou kont mwen, mwen ansanm avèk Choupouli 509, ki ap fè anpil hit Facebook, Instagram, TikTok, se toujou li menm. Donk se yon plezi pou nou ansanm avèk ou, kòman w ye Choupouli? Wi, bonswa Sendy, m di bonswa avèk tout fanatik Choupouli 509 e fanatik e Sendy Show. E m panse ke m anfòm gras a Dye paske m bò kote yon anj. E ou menm? M santi m flate, m byen tou paske m bò kote w. So, a ki santiman w sou plato Sendy Show e kisa sa fè w la pou w sou plato a? E m panse ke m vrèman kontan e paske ou chwazi fè chwa de mwen antanke yon jèn k ap vini. M panse ke sa fè m anpil plezi. Ok. Donk, anpil moun ki ap gade emisyon an la, petèt ka te konn wè w, men an verite yo pa vrèman konn kiyès ou ye vrèman. Donk, ou genyen kèlke minit, m kapab di, pou prezante tèt ou ansanm avèk piblik lan, pou di kiyès ou ye, eksetera. E anfèt, non pa m, vrè non m se Point du Jour Jocelyn. E m panse ke m ap viv avèk tati m. M tèmine etid klasik mwen sa fè lontan, sa ka gen afè de 3 zan a 4 an. E pifò moun konnen m sou non Tchoupouli 509, e m panse ke se Tchoupouli ki la, an menm tou, m panse ke Jocelyn la tou. E pou m byen di, lekòl, se pa yon bagay ke m te renmen, menm ki wè nan moman an la, wè tout bagay mwen se lekòl sou rezo a, se pa yon bagay ke m te twò renmen ke sa. E sa m ta pral di w la tou. E m se yon jèn tou, m panse ke m trè saj, e m timid tou, pou m byen di. Sitou lè m wè yon bèl moun tankou w. Ok, donk, m espere nou konprann la e nou wè ke Tchoupouli ap eseye flate m la tou. Donk, m ap bat pou m pa tonbe sou cham nan. Ou pa bezwen enkyete w, m pa yon moun ki fasil. Ou pa yon moun ki fasil. Alò, menm si yon moun wè m sou rezo a, m ap eseye kòmsi fè bagay ki gen rapò avèk lekòl, m se yon jèn ki pa t twò renmen lekòl. Men pou m byen di w, m se yon bon entèlijan. Jwè m ap pran poul la, se konsa lè m ap konpoze tou, tout kò m se fent. Sa vle di nou kapab di w se yon dikobila? Ah bon, m pa ka di w non, men diko, li pi mal. Li pi mal ke mwen. Ok, bon, ok, ki estati Tchoupouli? Èske Tchoupouli marye, fiyanse, divòse, kite? Kiyès nan yo ye? Gade mwen. Petit a kisa li ye? Vrè, petit, byen fo? Aucune de ces réponses, petit se. Wi. Aucune de ces réponses. Mezanmi, Tchoupouli ap tiye m la. Non, m pa tiye w non, men ou poze m si m marye, m poze sa, e petit A, petit B a, èske m selibatè, petit C a, se aucune de ces réponses. M panse ke m pran aucune de ces réponses. Ok. Donk, kesyon nou pral poze w la, se yon kesyon ke anpil moun, m panse, ta renmen konnen. E nan yon peyi tankou Ayiti ki pa vrèman ofri avèk jèn opòtinite, sètadi ke ann pran le ka, si talan ou genyen la, se te nan yon lòt peyi ou te genyen l, ou te ka lwen, pa vre? Nou te ka konsidere l konsa. Donk, kijan ke kòmsi sa rive sou ou, enpak sa, lefè ke ou wè w ap evolye, w ap eseye soti tèt ou e ke ou pa vrèman jwenn ankadreman, kijan kòmsi ou viv sa? E pou m byen di w, dèfwa m konn anvi dekouraje, paske antanke yon jèn menm ki chaje talan lakay mwen, m pa pral eseye vante tèt mwen paske yo toujou di ke sèl pa janm vante tèt li ke l sale. Men m panse ke yon moun kapab toujou di sa, yon moun ki konn Tchoubouli byen, l ap di ke m se yon moun ki chaje talan. Paske pa bliye mwen ekri, epi se mwen ki edite videyo m, se mwen kòmsi monte yo tou, kèlkeswa videyo ke m fè a. Se mwen toujou, Enspirasyon an tou. Enspirasyon an tou, m panse se mwen menm ankò. M se yon jèn ki chaje talan, men viv nan yon peyi tankou Ayiti, m panse ke yon jèn ki gen talan, w ap bezwen yon pakèt motivasyon e w ap bezwen yon pakèt detèminasyon tou pou pa dekouraje. Paske Ayiti a, m panse, èske m te ka di èske l ofri? Pou l ofri tou, fòk ou menm tou ou te kapab ofri tou de ou menm. Men m panse yon jèn ki gen talan, pa eseye dekouraje, paske ou pa janm konnen. Paske gen yon pakèt moun ki gen talan jounen jodi a, m panse ke menm ke Ayiti pa ofri yo, men yo fè yon efò kanmenm, yo rive nan yon nivo panse ke pèsonn pa t atann de yo. M panse ke yon moun ki gen talan menm, w pa bezwen dekouraje de menm pou mwen menm, menm ke dèfwa l konn fè enpak sou mwen, m konn anvi abandone, m konn anvi dekouraje, men m eseye motive tèt mwen plis de jou an jou epi tou pou m kapab avanse. Ok, donk sa se yon mesaj pou anpil jèn k ap gade nan moman la. E kijan w te fè dekouvri ke w se yon komedyen, ou ka fè moun ri, etsetera? E pou m byen di w, m kapab di se komedi a k fè chwa de mwen. Nan sans m di ke se komedi a k fè chwa de mwen, paske si se mwen ki te fè chwa de li, m panse ke jounen jodi a kote m ye a, m pa t ap la. Paske lè w di komedi, ou di yon pakèt bagay. Dèfwa gen moun ki rele m komedyen, m pa anvi reponn. Paske m panse se yon pakèt, m panse gen yon pakèt bagay ke w ta sipoze gen antanke yon komedyen. E sa fè m di w ke l fè chwa de mwen e m vle aprann plis de li toujou de jou an jou. E pou m byen di w, m dekouvri sa lakay mwen, se parapò e yon lè, m te kòmanse ap ekri, pou m byen di w. M konn ap ekri ti feyton nan telefòn, voye bay moun, voye, voye, aprè sa gen yon moun ki di m konsa ke li t ap bon wi, si toutfwa ke ou fè l vin fè bagay videyo. M di enben ok, m ap eseye. Epi nan eseye fè ti videyo detanzantan, m panse ke m vin arive dekouvri Tchoupouli a. E nan moman ke m vin dekouvri Tchoupouli a, epi tou m lanse m ladann, epi tou mwen avanse, epi tou m tou kenbe l la. E sa k fè m di ke se komedi a k fè chwa de mwen. Paske avan m te komedyen, m panse ke m te eseye yon pakèt lòt bagay deja. Tankou foutbòl, bagay mekanik, gen lòt bagay ke mwen menm te eseye deja. Bon, kòm e mwen ki te fè chwa de yo, yo abandone m. Bon chans mwen m kwaze ak komedi a. Li fè chwa de ou. Li fè chwa de mwen. Ok. Donk, ki enpòtans lajan, nou kapab di lajan genyen nan lavi w? Kòmsi nan ki plas lajan ye? Nan plas, nan lavi m? Ki wòl li jwe nan lavi w? Nan lanmou? Nan lavi w. Nan lavi m. E, pou m byen di w, lajan pa gen yon plas vrèman. Nan sans m di w ke li pa gen yon plas, dèfwa m ka anvi mete l nan nevyèm pozisyon, konsa tou m ka anvi mete l nan premye pozisyon. Sa vin fè ke li menm li pa gen yon plas egzak. Paske gen bagay ke m pral regle, m ap bezwen lajan. Sa vle di la, m ka di sa, li nimewo 1. Sa vle di si m gen yon pwoblèm sante, prene pa egzanp, m ka gen pwoblèm sante, e lè m rive lopital la, yo di se tan ke w ap bezwen, m pa genyen l. Sa vle di lajan an kounye a la, li vin oblije enpòtan. Men, si toutfwa ke m gen lajan, m pa, kòmsi m pa gen, m pa jwenn kote ke m ta sipoze pran sante pandan m gen lajan. Lè sa a, lajan pa jwe plas nimewo 1, kounye a se sante m. E sa k fè m di dèfwa, m panse ke li chanje. E sa fè m wè li pa gen yon plas vrèman nan vi pa m. Ok. Donk, jan nou kapab konstate, m panse ke w a anviwon 64 e plis sou Instagram, pa vre? Wi. Ok. Donk, kijan w fè pou w toujou rete kreyatif? Tankou nan yon peyi, tankou Ayiti, kote vire tounen, gen sesi, kijan w fè pou w jwenn enspirasyon? Epi tou, kesyon an gen de volè ladan l. E kòman fè kòmsi, nou kapab di nan Instagram nan ou osi, m kapab di rekoni, epi pou chanèl YouTube ou a yon jan bese konsa? E pou kreyatif la, m panse ke m se yon moun men m toujou ap enspire lakay mwen. Depi m lakay mwen, youn nan bagay ki pi bon zanmi m se plim mwen avèk kaye m. Depi m lakay mwen, m toujou ap panse. Sa vle di si m wè telefòn jòn sa la, m ka ap eseye ap reflechi la, m di kyèt sa m ta fè la? Epi m annik gade m di ok, jòn, depi w wè jòn ou wè trayizon, m di ok. Sa vle di kanmenm m ka chwazi ekri yon bagay ki kòmsi ki gen rapò avèk trayizon kanmenm. Sa vle di enspirasyon, se nenpòt sa m gade, enspirasyon vin jwenn mwen. Pou kreyatif la, m panse ke gen moun ke m konn ap gade tou, e dòt atis, pou fason ke m wè y ap evolye nan etchenmay la, m konn di shit, m sipoze menm jan avèk moun sa yo, paske moun sa yo pa janm dekouraje. Lè w pran egzanp yon moun tankou Tony Mix, Ou p ap bliye l. Ou p ap bliye. Non, sa e. Non, Tony Mix ta sipoze adopte w, ou konn sa? Paske ou toujou ap site non Tony Mix. Bon m ba w rezon, bon m ba w rezon k fè, pa plizyè repriz konn gen moun ki di m ti sousou, akoz de kòmsi de m toujou ap pale de Tony, bon m ba w rezon an. Nan yon sosyete tankou Ayiti, kòmsi ou konn ap fè yon bagay gen moun ki pa ba w valè. Youn nan bagay ke m wè lakay Tony menn antanke yon DJ, m kapab di DJ peyi a. Ou vle l ou pa, ou pa aksepte l men afè moun w al di moun fò ke li, sa afè pa w. Paske bagay yo se chif ki konte. Ou gen dwa fò la, sa w fè a la ou pi byen prezante l men gen yon lòt moun k ap fè l. Akoz de chif, yo pa wè sa w gen lakay ou a. Yo ta di, a entèl pi fò ke ou. Wè sa m di w la? Se kesyon de chif li ye. E pou m byen di w, Tony se youn nan moun, malgre ke li gen yon popilarite ki anraje avè l, lè Tchoupouli fenk ap vini, li pa pè ekri Tchoupouli, li di, yo, sa move. Pandansetan, m ba l frap nan sa m t ap fè a. M ba l frap, epi li ekri m, li di, yo, piti, sa move anpil, anpil, voye l ban mwen, rapid vit, voye l ban mwen. Pou m byen di w, yon moun ke m frape nan bagay egzamen m, li ekri m, a di, lè l vin ekri m la, m vin di, shit! Kon fè Tony, yon DJ kòmsi ki nan yon nivo konsa menm pou l ap ekri m, kiyès ke m ye pou l ap ekri m. Paske gen yon pakèt atis ki p ap fè l. E nan moman ke l ekri m lan, li pa vin sèlman ekri m kòmsi an aprè pou l pa janm pale avè m ankò. Sa di se yon moun ki toujou ap ban m konsèy, pou li kenbe la, frape, frape. E se youn nan moun tou. Li fè tout sa ki depann de mwen la nan moman la pou Tchoupouli ale. Sa di m panse devwa Tony Mix lan, m panse ke l fè l deja, paske l ban m atou yo deja, li ouvè bwat tout sa ke m bezwen depi m mande l li, ah Tchoupouli men tèl bagay, men tèl bagay, tèl bagay ke m ka fè. Sa vle di, sa vin fè ke depi m rive yon kote m toujou fyè pou m pale de li menm. E sa fè m di w kòmsi kreyatif la, m jwenn li lakay li, paske li se yon moun ki pa janm dekouraje. Tony mèt te gen yon bagay k ap mache kounya la, w pa bezwen enkyete w demen si l jwenn yon lòt bagay pou l fè l, l ap fè l. Paske li toujou vle kòmsi pou non l ret anlè. Se youn nan rezon m konn ap, lè m bò kot misye menn, m konn anvi, m konn anvi dekouraje, m konn anvi, m konn rete m konn di m fatige, lè m ap gad Tony li menm k ap monte desann, m wè pa gen okenn dekourajman lakay li. E sa k fè m di ke kreyativite a, m jwenn li nan misye, e lòt kesyon m pa fin twò raple li non. Men kanmenm m panse ke m se yon moun ki trè kreyatif depi m annik panse sèlman, epi m met ide atè. Donk, Thierry se youn nan moun tou ke talan chwazi, ke l pa, ke li, e pa li menm ki chwazi talan, ou konprann? Sa vle di, lè se ou menm ki chwazi talan, kòmsi ou plis anvi fè stil sou moun nan yon sans, ou konprann? E, an palan de talan, m toujou di yon moun sa, e, dèfwa talan ke ou genyen an, li kapab fè w dekouvri yon pakèt bagay. Sa m di w la, talan ke ou genyen li kapab fè w dekouvri yon pakèt bagay. E youn nan rezon, talan li menm tou li menm, kè m te ka di sa? Povrete. Povrete fè w dekouvri talan ou genyen. Men talan ou genyen, fè w dekouvri kote pòv rete. Sa vle di, avèk talan m, m vin dekouvri yon pakèt bagay. Talan fè w dekouvri kote pòv rete, sa m di w la? Kote pòv rete, fè w dekouvri talan ou genyen. Paske depi m pòv, de jou an jou, fòk m retire tèt mwen nan povrete a. E sa k fè ke m pral dekouvri talan m lan. E se pa rapò ak konsa ke m vin dekouvri talan Tchoupouli a. Paske lè m gade m wè, manman m e pa yon moun ki gen ase. De menm pou tout fanmi m, papa m, lòt moun m wè yo pa genyen. M santi ke m leve nan yon fanmi ki pòv, sa vin fè ke m ap dekouvri yon talan ke m gen lakay mwen pou m sòti tèt mwen. E sa k fè mwen menm, lè m vin gen talan, m vin dekouvri kote pòv li menm yo rete. Ok. Si w pa t komedyen, kisa w t ap ye? Si m pa t komedyen, kisa m t ap ye? M t ap kontinye bay lavi a dwèt jiskaske m jwenn li. Se sa m panse. M p ap kapab non. Non, se serye. Sèlman m pa t ap fè bagay ki negatif. Men m panse ke lavi a t ap pran yon pakèt dwèt. Dwèt nan men w. Nan men Tchoubouli. Ki rèv ou, Tchoubouli? Kisa w ta renmen ye nan yon 5 an, nan yon 7 an konsa? E pou m byen di w, Tchoubouli pa janm panse pou 5 an. Otomatikman ke m bò kote w la, m gentan panse. Sa vle di chak minit konte pou mwen nan vi a. Sa vle di m pa bezwen tann 5 an pou m al eseye panse pou Tchoubouli. Sa vle di la, yon moun, m wè konn gen moun ki di konsa, nan 2 zan ou sipoze milyonè, nan 3 zan ou sipoze milyonè. Pou mwen menm la, nan moman la m chita la, m sipoze milyonè. Sa vle di m pa janm eseye panse pou 2 zan, pou 3 zan. Paske otomatikman ke m jwenn yon moun ki ka envesti nan Tchoupouli, si m di m ap milyonè kounye a, m ap milyonè. Sèlman vin avèk tout papye l, tout kontra, Tchoupouli ki pwojè w ke gen, men tèl pwojè, tèl pwojè, epi tout gwoup milyonè. Sa vle di, rèv mwen, 2 zan, 3 zan, 5 an pou Tchoupouli a, sa vle di m pa mete semèn sa nan lespri m. Se chak jou ke m leve a, m konte l. Donk, Tchoupouli, donk sa se anvan dènye kesyon pou premye pati a. E ki, èske kòmsi ou pa konn pè reyaksyon moun sa yo, lè kòmsi w ap ekri, e m kapab di, egzamen sou yo, bagay sa yo. Èske kòmsi lè w di yon pawòl de moun nan, ou pa pè kòmsi reyaksyon l, sa l pral di, ou konprann, nan yon sans? Bon, anfèt, sa moun nan pral di a, li pa vrèman enterese m. Sa pa vrèman enterese m. E youn nan rezon pou m toujou fè atansyon, gen de bagay ke mwen menm m pa chwazi antre ladan yo. Sa vle di gen de bagay ki rive kòmsi ki sou rezo a mwen menm, menm ke gen moun ki ekri m, Tchoupouli men tèl zen, tèl zen, l ap difisil pou mwen menm mete l anndan egzamen an. Non, men kòmsi m wè w mete yon bon valè bagay nan egzamen w yo. Wi, m ap toujou mete, men sa m mete yo gentan sou rezo a deja. Pou bagay ke m gen sou telefòn mwen. Gen bagay ke m konn gen sou telefòn mwen, se aprè yon mwa wi m wè l sou rezo a, oubyen aprè konbyen semèn wi m wè l. Pandanstan ke m gen l davans. Paske sa k vin gen? E pa sou sa non. M p ap lage l avan. Fòk kòmsi medya yo lage l. Fòk medya yo lage l, fòk lòt moun lage l, lè tout moun lage l kounya la mwen menm m ka eseye antre tèt mwen. Paske m pa vle kòmsi pou moun pral di e Tchoupouli ki te fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Fòk yo ka wè se medya oubyen se moun nan ki te chwazi vann tèl imaj epi mwen menm m pran l m fè komedi avè l. E sa m toujou fè. Ok, pou dènye kesyon ke n ap genyen pou Tchoupouli, ki pi gwo echèk ke w pran e èske kòmsi, ok, ki pi gwo echèk ke ou pran nan lavi w e ki kote, ki pi gwo kote talan ou mennen w deja? Echèk. Èske m pran echèk deja? Lè m di w echèk, yon imilyasyon moun ba ou, etsetera. Yon bagay m toujou di moun, e pou mwen menm, mo imilyasyon pou mwen menm genlè pa t bezwen egziste nan diksyonè. Rezon l trè senp, paske pou fason ke mwen menm m adapte tèt mwen, imilyasyon pou mwen menm, wi, sa e pou mwen menm. Imilyasyon se lè w chwazi abandone. Kòmsi ou fè m yon bagay, sa w fè m lan, m kite l fè enpak sou mwen. Olye ke pou m ta avanse, m chwazi dekouraje, m abandone. Se lè sa m wè imilyasyon pou mwen. Men si toutfwa ke sa w fè m lan, m pran l, m itilize kòm yon zouti pou m kapab avanse, li pa imilyasyon pou mwen. Se sa k fè ke m toujou di yon moun, m poko pran sa yo. Paske sa konn rive dèfwa, gen moun ki fè m yon bagay pou m abandone, pou m dekouraje, pou l ta vle vini yon imilyasyon pou mwen. M pa kite l fè enpak sou mwen. M itilize l kòm yon pwopriyete, kòmsi m itilize l pou m avanse, pou m ale pi lwen toujou. A si toutfwa ke m mande w prete telefòn sa, ou fè m wont pou li, pandan ke telefòn sa m t ap bezwen pou m ka fè yon bagay k ap bon pou m filme pou tchoupouli, pou m fè videyo, ou fè m wont pou li, pa panse ke m pral eseye abandone. Lè sa, m pral pran telefòn sa kòm yon obstak, m mete l devan m pou m avanse avè l. Lè sa li vin pa imilyasyon mwen paske m pa abandone. Ok, ki pi gwo kote talan sa mennen w deja? Sa vle di yon kote ou pa t espere rantre, etsetera. Talan sa fè, kòman m te kab di sa mwen? Èske se de bagay talan sa fè pou mwen? Talan sa, pou mwen menm, gen de moun ke l fè m pale avè yo, sof Tchoupouli ki te ka fè sa pou mwen. Gon bagay ke talan sa fè pou mwen, se youn nan bagay ke m renmen, se fè Wendy rele m nan yon live ke l t ap fè. Waw. Ay, se yon atis ke m renmen anpil. Pou m byen di w, nan moman ke misye ap fè l, epi sa k kòmsi te vrèman fè kè m kontan, se nan moman misye ap pale, Show Beats, Will Dre, e m salye tout staff nèg sa yo, se youn nan staff ke mwen renmen anpil. Epi pandan ke ap pale, epi misye di konsa, gen yon jèn ke li renmen anpil. Li te pale de Jeff Oka, apre sa li di konsa, gen yon lòt patnè ki rele Tchou Tchou Tchou, sa, pou m byen di w, m lakay mwen, m ap gade, wow, Wendy, yon atis tankou Wendy pou l ap site non m. Kwa, e Show Beats di konsa, Tchoupouli, te di, yeah, Tchoupouli, fòk m ka pale avèk misye. M di, kèt, se sèl Tchoupouli ki te ka fè sa pou mwen, pou Wendy ap eseye di fòk li pale avèk Tchoupouli anvan ke li menm li ale. Se youn nan bagay ke talan fè pou mwen. E m kapab di lòt bagay ankò, se kwaze avèk Tony, li ban m tout lanmou l, tout respè l. Kòman m ap site non Tony de tout fason? Men anpil lòt gwo atis tou, kòmsi talan sa fè ou rekonèt, m rekonèt yon bann lòt gwo moun. Wi, sa w di a, gon pakèt lòt atis ke m konnen, wi. Gon pakèt lòt atis ke m konnen. E m byen di w tou, talan sa fè m antre nan pi gwo paryaj ki te kapab genyen ki se paryaj pa m. Toujou peye. Ou p ap bliye. Sa a se Tony, apre Tony. Ok, m panse ke n ap enjoy menm jan ke mwen, m ap byen pase ansanm avèk Tchoupouli la. N ap obsève dezyèm poz nou, n ap tounen talè. De retour après la pause, la, Tchoupouli toujou avè nou, donk nou pa bezwen pè, li pa sove. Non, m pa sove. Ou pa sove anba kesyon. Hein? Frè m nan k sove, mwen k la. Ok, donk nou konnen ke nou toujou vin avèk yon sijè pou ou. Donk nou konnen ke sou chanèl Sinji Show a, malgre nou ap resevwa atis e ot, nou toujou fè yon fason pou aprann yon bagay. Donk sesi, nou vin avèk yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan. Kòman w kapab fè pou rekonèt talan w an 2022 a la e kijan nenpòt jèn nan kapab fè pou l soti tèt li tou nan menm moman sa a. Donk Tchoupouli, sa w panse de bèl sijè sa ke n pote pou ou jodi a? M panse ke li vrèman bèl e m panse ke l ap bon pou yon pakèt jèn k ap gade show a la. Paske jounen jodi a la pou jan Ayiti ye a la, si yon jèn gen yon talan m panse ke fòk ou kenbe l di pou eseye avanse avè l. Paske gen de opòtinite ke peyi a li menm li pa ba ou, si toutfwa e talan ke ou gen ou kapab avanse, se avanse avè l. E pou m antre dirèk, m kapab di yon jèn k ap gade m la, kèlkeswa sa w ap fè a, oubyen kèlkeswa. Ou mèt pale avè yo, paske m ta renmen yo wè figi w k ap di yo sa. Kèlkeswa sa w ap fè a, kèlkeswa talan ke ou genyen an, dans, chante, rape, kisa m te ka di ankò mwen? Chaje talan, hein? Sinema. Bon, sinema tou, jan w di a. E ki talan m te ka met toujou la? Chaje, chaje, chaje. Bon, anfèt, foutbolè yo tou. Paske m te fè pati de spò a a yon sètèn epòk. Pou m byen di w, pran talan sa, m kapab di kòm moun ke, kòm yon, kòmsi a chak fwa ke w kanpe devan yon miwa, pou w ap gade tèt ou ankò. E lè w wè tèt ou, Konsidere l antanke talan sa ke ou menm w ap gade. Pou w di, waw, m fyè de tèt mwen. M fyè de talan ke mwen genyen an. Avèk talan sa, mwen sipoze rive. E ou se yon moun ki ta sipoze ba l yon pakèt afeksyon. Paske wè mwen menm, Tchoupouli avan tout bagay. Tchoupouli avan tout bagay. M vin oblije renmen Tchoupouli plis toujou paske se avè l ke m konnen ke m ka rive. Paske wè sa w ap fè a, wè si w pa renmen l, w ap rive yon moman w ap dekouraje. E pa eseye fè l pou fè moun plezi. Pa eseye fè sa w ap fè a kòmsi ou met nan tèt ou ke se pou lajan. Premye objektif la, m panse ke se fè l pou lanmou ke ou gen pou li a. Eseye karese l. Se kòmsi se yon moun ke ou renmen avè l, depi w pa tande l pou yon segonn, ou pa santi w byen. Se konsa m panse yon jèn ta sipoze santi tèt li lè l gen talan. A di talan, depi w pa tande l la, fòk ou kote w. A di, menm pou Tchoupouli a, dèfwa depi m santi ke Tchoupouli ekate m, pou 5 minit, kòmsi si m ap pale avèk yon moun, m di, kèt m al kontwòl Tchoupouli. Nan sans ke m al kontwòl Tchoupouli a, pa rapò avèk enspirasyon m, m kouri rale kaye m avèk plim mwen. Sa vle di m vin bay talan sa yon tan. E depi w ba l tan, m panse ke tan sa li menm, se kòmsi se yon bagay ke ou menm ou plante. E sa fè wè tan se youn nan bagay ki trè presye. Sa vle di ou envesti l, envesti ke kòmsi ou plante l, e depi w plante l, m panse ke w ap seme yon jou kanmenm. W ap rekòlte. W ap rekòlte, eskize, w ap rekòlte kanmenm. Paske depi w seme, w ap rekòlte kanmenm. Men pou w seme a, fòk sa w ap seme a, se yon bagay ke ou kwè ladan l, ou konnen ke w ap rekòlte yon bagay ou konnen ki pozitif. Se sa k fè avèk talan w, w ap seme, e demen pou w kapab rekòlte. E nan moman ke w seme a, fòk ou wouze l tou. Sa vle di pou w wouze l, se pa rapò avèk afeksyon ke w ap ba li, se pa rapò avèk tan ke w ap ba li, se pa rapò avèk lanmou ke w ap bay talan sa. Se vrè ke w ap jwenn yon pakèt obstak, ap gen moun k ap dekouraje w. Anpil. Men met sa nan lespri w. Eseye avanse avèk sa ke ou menm ou renmen an. Pa eseye fè pèsonn plezi. Si gen yon moun ki pou fè plezi, se tèt ou dabò. Wi, paske nan sans mwen menm tou, nan menm sijè sa m ta renmen nou fè yon ti pale de sa tou piti. Gen anpil moun ki gen talan men ki pa vrèman konnen si yo gen talan. Donk m ta renmen konnen èske kapab gen yon kritè yon moun kapab konnen ki tip de talan ke l genyen e kijan l kapab devlope l? Bon, se pou l devlope a, m panse se yon bagay ki trè senp. Trè senp e trè fasil. Paske pou Tchoupouli a, pou m te konnen l, m panse ke se yon bagay ki fèt nan yon afè de 3 a 4 jou. M devlope kòmsi talan Tchoupouli a. Paske te vin rive yon moman m dekouraje. Paske lè m lage videyo, konbyen moun k ap gade l? Se 50, 70 moun k ap gade l sou Instagram. M vin santi ke m gen pwoblèm, m vin rive yon moman m dekouraje nèt. E nan moman egzamen, epi m fè yon bagay ki pa t gen twòp rapò avèk sa ke m konn fè yo. M just pran yon kaye, paske nan epòk sa te gen kowona, e leta te di konsa, moun yo ap gen chans pou yo gade l sou tele, petèt pa t janm gen kouran. Epi m pran, m fè yon ti bagay konsa, m ap frape kaye a nan tèt mwen. M di se sèl fason ke yon timoun ka pase nan egzamen, se pran tout bagay kaye yo, frape l nan tèt li, epi m dekouvri talan Tchoupouli a. A di m wè gen plizyè moun ki ri, di, o, piti sa bon, wi, kenbe l. Epi tou men kijan m dekouvri li. Bagay ki trè senp. Paske, ou al dekouvri l, se pa rapò avèk felisitasyon ke moun yo pral fè w, yo pral ba ou. Paske, depi ou fè yon bagay ki bon, pa janm okipe 50 moun ki di l pa bon. Yon grenn moun sifi sèlman pou dekouvri talan w. 50 moun ka di w li pa bon, men yon grenn moun sèlman ap fè w dekouvri talan w genyen an. Paske tout moun pa ka kont ou. Ok. Donk, m panse ke jan ke mwen menm mwen enjoy sijè a, nou menm tou nou aprann yon bagay, eseye chèche konnen kijan n kapab dekouvri talan nou. Donk, se te sijè ke n te genyen pou jodi an. N ap pran dènye poz nou, n ap tounen talè. Byenvini nan ribrik pa w la, Sispens, kote ke nou konnen ke se moman pa m, kote m resevwa envite yo, m pase ti moman ansanm avèk yo, pou yo pa bliye Sendy Show lè yo pase aprè show a. Donk, m panse ke menm jan Tchoupouli pral enjoy sispens lan, se konsa nou menm tou nou pral enjoy li. Donk, Tchoupouli, lè w tande sispens, a kisa sa fè w panse? Ah, sa fè m panse yon pakèt bagay. Sètadi? Ah bon. M just ap tann. Non, men fò ta di m wè kòmsi fe Tchoupouli desann de kou. Oh, li oblije desann, li pa konn sa k ap tann ou menm. Se kòmsi se yon konsekans ki k ap tann mwen dèyè. Kòmsi lè w di, lè w fè yon bagay, atann konsekans k ap vini an. Se sa k ap vini la, m oblije ap prepare m, m pa oblije twò anlè. Twò anlè. M bese m, sitou fason l vini an la, depi l vini yon fason pou m atrape, m ap atrape l. Ok. Donk, sispens ke nou genyen pou Tchoupouli jodi a, se yon ti jwèt ki ase enteresan, donk ou pa bezwen fè kò w twò kase, ou konprann? Pa fè moun kouri la, non? Nou p ap fè sa, ou mèt asire w. Ok, nan sispens sa a, w ap gen chwa. W ap gen chwa pou pale, w ap gen chwa pou fè, m kapab di, w ap mime, wi, ekspresyon pou montre moun yo. Donk talè a, fò ta di m te tande w te di m ke w te vrèman fò lekòl. M pa di m te fò lekòl non. M di w m se youn nan moun ki pa t janm renmen lekòl. Men lekòl te renmen w? Ah bon, si lekòl te renmen m, m pa kwè la m t ap ye, kòmsi nan bagay kòmsi, kòman m ta di sa? Nan sans kòmsi m pa kwè la m t ap ye a, m panse ke m t ap gentan nan inivèsite, gen lòt bagay ke m te ka aprann toujou. Men sèlman sa m te aprann se montaj videyo. Ok. Vwala. Donk, Tchoupouli, e la nou genyen de sikreri ansanm avèk nou. Ou kapab, si se yon kesyon nou poze w, ou gen dwa pa vle reponn, ou gen dwa pran nonb lan ou montre piblik la. Ok? Siyèt sa twò piti, m ap pran. Non, oh, nou raple w tou, si, ann pran egzanp, si w ap di 10, ou gen dwa jis pran 5, epi w di li de fwa. Ou konprann? M konprann. Donk, Tchoupouli, ann ale trè solo. 4 fwa 4. 4 fwa 4, 16. Ok. Donk, Tchoupouli, ou te fò lekòl. E aprè? M pa t fò lekòl, m di w sa. Bagay ki rele lekòl la, m pa t janm fò. E nan poul m te fò, tout kò m se fenk. Ok, Tchoupouli. Konbyen mennaj ou pase? Montre nou l. Konbyen mennaj ki pase m oubyen m pase? Yo pa ka pase m? Bon, sa a, se ou k pral konnen si yo te pase. Ok, konbyen mennaj ki pase m? Konbyen mennaj ki pase m pito? Ann di sa pito. Konbyen mennaj ki pase m? Pou m byen di w, m pa t, nan sa k rele konte a, m pa t twò fò ladann tou non lekòl. Ok. Zòt. Zòt. Bon. Sa pa gen woz la. Sa e woz? Non, sa pa woz non. Sa e woz? Non, mwen. Mwen sanble vè. E pa t koulè sa yo te montre w? Ann bay vag. Ok, m pran 3 sa kanmenm. Oh, montre moun yo non. Sa vle di gen 3 ou pase? Konbyen k pase w? Enben, sa m di w la wi. Non, talè w di m e 3 ki ou pase. Wi, pou mwen menm e sa m pase. 3 e m pase. Ok. 9 fwa 4. Oh, 9 fwa 4, 36. 9 fwa 7. Oh, 9 fwa 7 e 63. Oh, m ap raple moun yo tou ke mwen menm m pa konn tab. Ou konprann? Donk mwen menm m pa konn, non, lè m di w m pa konn tab la, se nou k pral jije si Tchoupouli di l, bon, l ap pale. Tout sa w di bon. Tout sa m di bon. Vwala, tout sa w di nèt bon. Men pa ezite si w wè y ap fè hehe woy sou entènèt la. Pa gen pwoblèm. 8 fwa 8. Oh, m ka respire. Ah, ou gen tout tan w. Hein, m ka respire. Oh, 8 fwa 8. Se dat m pa wè bagay sa yo. Oh, 8 fwa 8. Oh. Sirèt yo la, wi, ou ka konte. Non. Jan pas oubyen? Non, pa jan pas. Non, m di m te fò nan poul. 64. Talè, sa e 8 fwa 8 fwa la oubyen 8 fwa 8 pa telefòn nan? Ok, n ap pran 10 plis 10. 10 plis 10 egal a 11 plis 11. 11 plis égal a 12 plis 12. 24. 24 plis 24. 48. 48 plis 48. W ap rezye m, ban m rezye w tou. M p ap kapab non, Tchoupouli, ou pa, oh. Se yon sispens n ap fè, ou pa ka blo m konsa. M di tout kò m se fent 96. M di tout kò m se fent, a di. Telefòn nan gentan la, m te gentan konnen kanmenm telefòn nan ap ede m. Oh. A di, m ap pale a frè m nan tou, pa bliye se de Tchoupouli. A vle di kanmenm nan moman la, gen youn k ap tande kesyon, fòk m ka kominike avè l. Men Tchoupouli sòti pou l pran sispens lan nan men m. M pa pran l. Sa m ka reponn yo, m reponn yo. Sa pou frè m nan reponn nan, l ap reponn li, l ap voye l ban mwen. Ok, donk, eskize wi, paske frè w la gen dwa l ap fè w deplase. Paske e pa tout kote w ap rantre, frè w la ap rantre tou. Oh, frè m rantre. Ok, donk, ce qui veut dire que Tchoupouli, èske kòmsi ou, ok, lè w te lekòl, yo te konn moute drapo anndan oubyen deyò? Kòmsi anndan kòman? Sa vle di ki kote, e pa ma, yo konn rele ma drapo a kounye a, èske se sou lakou a oubyen? Pou m byen di w, w ap fè drapo a. Twazyèm kouplè la Dessalinienne. Ah bon, wè la. Ban m premye a. Ou menm ban m youn ladan yo. Bon, ban m youn ladan l. Wi. Se pa kraze peyi a. Tchoubouli ou serye? Ale non, Tchoubouli. Ban m youn ladan yo. Wi, ban m youn ladan yo. Gad on melanj. Pou le drapo vini. Ale, nou mèt chante l. Chante youn ladan yo. Non, tout yo melanje nan tèt mwen. Non, ou mèt bay li. N ap pran l, jan w bay nou, n ap pran l konsa. Les aïeux de la patrie, au Dieu de paix. Ou mèt chante pi fò. Ou bon. Tchoubouli, a fò pa fè vyolans sa, papa. Ou pa ka fè vyolans sou chante moun yo konsa. Oh, bon, bon. Bon, pa vle m pale a frè m lan. M ap tande w, wi. Oh, bon, m chante, oh, m chante, m a yon bèl vwa, m a renmen chante, m a yon bèl vwa. Ou mèt di nou l, n ap tande l. M a yon bèl vwa. Donk, ok, menm si w pa konnen l. Si w te di m, m chante, Where you come from, where you come from, we are the police, we are the police, and ye. M t ap chante sa pou ou, e sa m konnen menm. Men w pa konn La Dessalinienne. M pa konnen l, pou m di w m pa konnen l. Kiyès ki te ekri l, Tchoubouli? Kisa ye la? E chante, kouplè a. Bon, m pa konnen, m pa konn kiyès ki te chante l, kiyès ki te ekri l. Ah, Tchoubouli, genlè e bat ou t al bat pwofesè a lekòl la. Ba, e kesyon m t al bat pwofesè lekòl non menm, paske nan moman lè m t al lekòl la menm, menm, m te gen yon ti sa deja, m pa t janm renmen lekòl. Men kòman w fè twouve w la? Kijan m fè twouve m la, m toujou di sa, tout kò m se fent, sa di poul la ap toujou sou mwen, sa l nan tenis mwen, oubyen l nan senti mwen, kèlkeswa kote l ye a. Ok, donk n ap poze w de tab ankò, m panse ke sa yo, fò w la gen dwa pa reponn. Oh, men Tchoubouli malad. Men Tchoubouli endispoze, ou mèt pran. M pote sirèt pou tab ou yo. Ou mèt pran. Enben ok, m fini. Ok. 2 fwa 8. Oh, 16. Oh, Tchoubouli, ou konn gwo tab. Tchoubouli, èske e pa bòlèt ou tire? Èske se pa bòlèt ou tire? Non. Ok, dènye tab n ap poze w se 8 fwa 9. 8 fwa 9, 8 fwa 9, 81. Ou si, Tchoubouli? Bon, se sa, wi. M pa konnen. Men si 8 fwa 9, 81, e 8 fwa 5? E la k pral di a. 8 fwa 5 pral 40, m panse. Ou pa kwè e 41? 41, bon, si w di 41, m pa gen pwoblèm avè w non. Non, m mande w, paske se ou k ap aprann mwen. Non, ou granmoun ou fè sa. Mwen k ap aprann ou. Non, sa ka rive. Ou vle m aprann ou? Wi, aprann mwen tab la. Aprann ou tab la? 7 fwa 4. Bon, di m ap aprann ou menm. 7 fwa 4. 7 fwa 4? Wi. Oh, li ta sipoze ba w yon. Tchoubouli pa fè flay non, Tchoubouli. Ke m ap fè bal pou ou. Bay moun yo 7 fwa 4 pou n fini non. Bon, se 7 fwa 4 ta sipoze. Ah, Tchoubouli, Tchoubouli, pran san w. 28. Oh, ok, ok. Donk, mwen menm la, m santi m vrèman enjoy suspense la ansanm avèk ou. Ah, bon, ok. Kounye a la, tande, ou poze m kesyon, pa bliye, depi w di Tchoubouli, ou di pwofesè Etchemay la. A di mwen menm tou, m ka poze w kesyon. Ok, devan tout moun, pou m reponn avèk kesyon Tchoupouli yo, m prale nan Tchoupouli Show, ou konprann? Enben, ok. La, se nan show pa m non ye, la, ou pa vin poze m kesyon. Tchoupouli, pwofesè Etchemay la, vle di kesyon egzamen m nan, vle di fòk ou. Tchoupouli! Tchoupouli, pa mèt. Se kesyon egzamen li ye, se kesyon egzamen li ye, m panse ke w ka reponn. Yon bagay k ap trè senp. M ka poze w li? Tchoubouli. Talè, Tchoubouli. Ban m fin avèk show pa m nan, apre sa w a poze m kesyon. Non, ban m poze w li kanmenm. Non, tankou, w ap lage kesyon an nan fen show a. Sa vle di, lè m fin di tout moun babay, ou mèt poze mwen la, tout moun yo ap wè. M pa poze w li kounye a? Dènye kesyon k ap poze. Ah, fè lach. Ok. Donk, Tchoubouli, kijan w te viv suspense la? Ah, ou m byen di w, li vini la, li pa fè m byen menm. Paske, m di w sa, lekòl, defwa m tande bagay lekòl, men, tèt mwen fè m mal. Ok. Bon, la m gen tout pwoblèm, tout maladi la nèt. Si w te ka lage m kounye a la, m kouri al lakay mwen, t ap fè m byen. Paske lekòl, m di w sa, m pa renmen lekòl. M pa renmen lekòl, e m ap konseye yon jèn renmen l. M pa renmen l, men kèlkeswa jèn k ap gade m lan, ou oblije renmen l. Paske rezon k fè ke mwen menm m di w ke m pa renmen l, se paske m santi ke m te pran l two ta kòmsi pou m te gen yon lanmou pou li. Men si toutfwa w se yon jèn kòmsi w lekòl, ba l tout lanmou ke w kapab genyen avèk lekòl. Paske avèk lekòl, ou ka rive lwen. Avèk lekòl tou, gen kote ou ka antre, mwen menm ki Tchoupouli, m gen dwa pa antre. Vwala. Donk, nou konnen ke tout bòn choz yo toujou gen yon fen. Donk, se moman pou Tchoupouli, si l gen yon dènye mo l ap di, avan l poze m kesyon lan, byen si. Donk, se moman pou w di fanatik ou yo dènye mo, epi pou n mete fen a sa. E, m ap di fanatik yo m renmen yo anpil. E moun ki pa renmen m yo tou, m renmen nou anpil paske san nou pa t ap gen Tchoupouli. E m panse semèn sa nou ta sipoze rayi m plis paske m manke travay, paske depi nou rayi m plis, m panse ke m ap plis motive pou m travay pou Tchoupouli. E m di mèsi avèk staff ou a, ki se Sendy Show, ki te fè chwa de mwen tou. E m panse ke moun yo sipoze al gade show paske se yon bèl show e tou se yon bèl demwazèl tou. Mèsi. Demwazèl oubyen madanm, m pa konnen. Talè m pral konnen. E pou n tèmine, yon jèn, m panse k ap gade m la, ki gen talan, m panse ke kenbe talan di, eseye avanse avè l, eseye fè de choz ki pozitif. M konnen bagay negatif yo, dèfwa ou ka fè yo, men pa eseye kòmsi ou pran l kòm yon repetisyon pou w ap fè l a plizyè repriz. Eseye panse sou lavi w, e kreye tou. Lè w lakay ou kreye. Youn nan bagay ke m toujou di yon jèn, avan menm ke ou eseye kouvri tèt ou avèk yon lis, eseye konstwi tèt ou dabò. Paske m toujou di sa, kay pa janm kouvri san li pa konstwi. Sa vle di sa m konsidere l antanke yon kay. Sa vle di nan moman ke ou ka achte yon lis ki vo 200 a 300 dola ameriken pandan ou pa gen yon goud ankò, pran 200 dola sa avèk 300 dola sa, ou achte, kòmsi ou envesti nan tèt ou, kòmsi se yon konstriksyon ke w ap fè. Apre sa pou w kapab kouvri tèt ou. Aprann yon bagay, eseye envesti nan tèt ou, eseye envesti nan yon bagay ke ou menm ou renmen pou w kapab avanse. M renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou, kontinye gade Tchoupouli, sipòte l tout kote nèt paske Tchoupouli se Tchoupouli pa nou, pa gen 2 pa gen 3, yon sèl pwofesè pou tout etchenmay la. Gon moun manke bliye, manmi m, m renmen w anpil cheri doudou, m gon tati m tou, sa m konsidere antanke manman m tou, kouzin mwen, tout fanmi m, tout zanmi m, Ti mesye m renmen nou. Magado de Boston! Sa e afè pa m. Din, Sneaky, tout moun sa yo. Ou pa bliye Din. Non, m pa bliye Din. Mwen ki Din. Ay, tout moun sa yo, m panse ke m renmen yo anpil e de menm tou, menm tou yo renmen m anpil. Ni Magado de Boston. Team champion, ti mesye rèd rèd. Paryaj pa m! Toujou veye, se yon sèl paryaj ke m konnen, li rele paryaj pa m. Se yon sèl kote ou ka jwe bòlèt. Paryaj pa m, paske lòt bòlèt yo, yo p ap peye. Depi mennaj mwen avè m, ou pa nan paryaj pa m, ou p ap jwe nan bòlèt paryaj pa m, nou kite. Ok, donk m panse ke nou byen pase ansanm avèk Tchoupouli. M ap envite nou tout pou nou al abòne ansanm avèk Tchoupouli sou YouTube, paske li merite sa. Nou wè se yon gwo lespri nan yon ti kò. Donk sipòte Tchoupouli pou nou, silvouplè. E. M p ap bliye kesyon m lan non, m mèt kontinye. M p ap bliye kesyon m lan non. Wouyy! Ok, donk n ap di nou au revoir. Non, vrè ou fo? Ok, se trè fasil. Vrè ou fo? Vrè ou fo? V a gon ti F bò kote l. V a gon ti F bò kote l? Wi. Ou renmen mennaj ou? Nou kase randevou. Ou renmen mennaj ou? Ah, ou renmen mennaj ou? Tchoupouli. Ah, ann serye, ou renmen mennaj ou? Vrè ou fo? Wi, m renmen tout moun. Ah, ou renmen tout? Sa ou di m la, ann bay vag. Ok, donk nou ap fèmen la ansanm avèk show a. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl emisyon. Au revoir! Au revoir. Pa pran sigarèt sa yo nan men m aprè show a non.